vle kòmsi pou mwen twouble fwa kretyèn pèsonn. Hello mes amours, nou leve maten an la, kòman nou ye, kòman nou leve, kòman tout bagay ye pou nou, m espere ke tout bagay anfòm. Jodi a la, nou nan yon lòt jou. Si. Jodi a mes amours, nou, m leve la, prepare m pou m al travay, epi m pa ka deside pa di nou, mwen gen bwat sa ki vini la, m gen sa ki soti sou Shein, sou Shein oubyen sou Temu, m pa sonje kote m achte l. Se 2, se sou 2 aplikasyon sa yo m achte. Sou 2 sit sa yo, se la ke mwen achte tout sa m bezwen. E jodi a la, mwen gen package sa ki vini, m t ap tann li. Li vini, li pa pran anpil tan non, sa pa pran anpil tan. Lè w achte mwens, li pran mwens tan. Sa se yon mikwofòn ke m achte pou m fè videyo chante yo. Epi, m ka toujou fè vlog avè l tou wi. Avèk sa, sa e pou Kaden m achte l. Ok, sa e ok, nan Shein, nan Shein li sòti. Men li. Sa sòti nan Shein. Epi, m achte sa pou Kadel. Kadel se moun ki fè anpil TikTok. Si w pa konn, si w pa konnen, si w pa konnen, si w pa konn gade Kadel sou TikTok, non TikTok li a se Kadel Loreus. Kadel Loreus sou TikTok, li fè anpil, anpil, anpil videyo TikTok. Epi, pafwa, li konn bezwen pou m fè videyo pou li, m pa vle. Epi m te di l konsa, gon trepye ou ka achte. Pa trepye non sa ye. Sa pa trepye paske l pa gen 3 pye. M di l gen yon bagay ou ka achte ki ou pa menm bezwen moun fè videyo pou ou. Paske gen de lè m pa sou fè videyo, m pa sou pou moun ap di m ann al fè videyo pou m sòti jis sou palke a, pou m al filme, pou m ap bagay. Gen de lè m pa vle, m pa renmen sa. Kounye a la m di l konsa, gen yon bagay ou ka achte l, l ap vire pou kont li, ou ka annik depoze l yon kote, ou vire isit li vire, ou tounen li tounen. Kounye a la m achte l pou li. E sa kòman l mete? M pa konnen sa e pou mete an. Men, sa e li menm li pi chè ke, gen plizyè modèl mwen wè. Men sa, li te yon ti jan pi chè m achte l pito paske m wè l yon jan plis klasik. Sa pa, li pa, li pi klasik. Ou ka mete l sou, nou wè jan bouda fèt, nou ka mete l kanpe sou lòt bagay pye yo. Ou ka mete l sou yo, sou pye ki long. Si w pa vle pye ki long, ou ka mete l chita sou yon tab konsa. Ou ka met sa anba l pou l chita sou tab, pou l chita sou nenpòt sifas. Men si w bezwen mete l sou, si w nan lari a la ou bezwen mete l sou trepye ki long yo, ou ka mete l sou li epi that's it. Men sa se chajè li, li vini avèk sa kòm chajè. Oh wow. M gentan byen renmen l la. Ou ka met telefòn nan tout sans, sans sa, sans sa. Ooh, m ap itilize l tou. Li gen, men li pou li ka vire. Li gen tout ti bagay sa yo la, kontwòl. Kote pou ouvè l, pou sesi, pou sela. A wi sa m wè l gen, m wè l gen yon bagay la kòmsi son kamera. Ti limyè, ti sesi, ti sela. Oh wow. Li vrèman byen nòmal, gade. Wè. Atansyon chèf la. Men ni, m ap kite l la lè Kadèl vini pou l wè. Kadèl ap jwenn mwen la paske m al kouri al nan makèt la la m pral achte, m pral achte lèt. Ah, m ka pa ale tou. M al demen si paske lè Kalinski avè m, Kalinski sa bay twòp. M renmen l. Sa se, yo bay manyèl kijan pou itilize l. Sa e kòman pou itilize l, tout bagay sa yo k ladan l la. M te gon ti mikwo deja, m pa konprann li. M achte yon mikwo deja, m mèt ap pale kòmsi. E kòmsi m pa t pale nan mikwo. Lè m antre nan chanm nan, m kite telefòn nan la, m antre nan chanm nan, m ap pale. Cuidado papi. M pa tande, li pa pran anyen. M pa konn si se mwen ki mal itilize l, jiskaske li vin kraze. Kounye a m achte sa, m M swete sa banm bon rezilta e se 2 grenn li ye, men ni. Ooh. 2 li ye. W ap konekte sa nan wouda telefòn nan. Telefòn mwen an e chajè sa l pran. Epi, men sa, w konekte l. Te m eseye l m wè. Li vin nan sa konsa. Oh, sa se chajè. Ou fèk achte yon bagay ou sipoze chaje. Sa se manuel. Oh. Sa e bèl ti bagay enpòtan k vin la wi. Sa se bagay pou YouTube, pou TikTok. Oh, menm chaje avèk bagay la l pran. Menm. E m pral dan la. Kan si ki t ap manyen la. Makèt la mwen Matika nan al achte kèk bagay. Si m ap fè yon videyo la, m ka bay Kadèl youn pran youn pou nou fè l. Ooh, I love it. M renmen l. Gon seri de bagay lè w achte yo, ou wè, ou santi kòb la pa pèdi. E pa kòb la pa pèdi non, ou santi yo vo kòb la. Ou santi yo vo la. Men pitit mwen an, men pitit mwen an. Ke, mira la cámara. Fin manje pou nou ka pati. Tande Kaliski. Come. Come y vamos, ya? Ya, ya. Li vire wi mezanmi. M pa gentan al nan makèt la ankò nan eseye bagay yo eseye eseye lè a fini sou mwen m pa gentan ale kounya map tann Kadèl si m pa rele Kadèl la Kadèl tap fèm anreta wi li gentan midi 15 midi 12 m rele Kadèl li dim li pa wè si lè a gentan rive ala kote nou wè te m wè lè lap vini map fè nou wè vini pi wo a la prèske nan dènye edifis sa e la lap sòti. Kounya mwen menm map tann li devan la avèk Kadensky pou m ale travay mwen menm. Kadi! Ti kas. Voy a trabajar, Kadi. Li fin sexy nèt, gade li. Sí, con papá, porque yo voy a trabajar. Ya? Li parèt anba, li parèt anwo. Anwo oubyen anba m pa konnen. Kounya l resi ap parèt. Men li midi 19. Ya kounya m nan poz la mes amours m pral lè a poko rive epi m di bon m tou pran ti minit sa yo k rete a pou nou fè yon ti pale paske Kisa nap pale? Nap pale de afè vlogmas la paske m wè gen 2 moun ki dim konsa yap tann vlogmas, yo renmen vlogmas, yap tann vlogmas. Kapab se dènyè ane ke mwen fè vlogmas paske gen anpil dout de Noël, gen anpil dout de Christmas, gen anpil moun ki pa renmen fèt sa, ki pa fete l, sitou moun ki kretyen. Mwen menm banm di nou, m son moun ki fèt nan levanjil, mwen fèt la, mwen grandi la, e lè mwen menm mwen vin kapab pran responsablite pam, pran Bondye, pran Bondye m pou mwen, mwen batize, tout bagay fèt, tout bagay nan legliz, bagay sa yo. Mwen menm son moun, li, li vrèman difisil pou sa m te aprann, sa ki te gentan nan tèt mwen depi lè m te legliz an Ayiti, pou yo sòti nan mwen, li vrèman vrèman difisil paske m sonje mwen menm m te konn fè fèt chak fwa moman sa rive, se pa kòmsi gen yon dat spesyal nou ka di ke yo selebre nesans de Jezi, men 24, 25 desanm, youn nan jou sa yo, yo toujou pran yo pou yo pou yo selebre, pou yo fè ti fèt. Mwen menm m sonje m te konn fè fèt avèk timoun adolesan yo, ti jèn yo, timoun piti yo, m te konn pran yo fè ti pwogram, fè bèl ti fèt. E sa pa t yon pwoblèm, pa t janm gen yon moun ki di konsa se peche sa te ye. Men ofireyamezi, pandan m vin isit la la, mwen, lè m ap vin dekouvri sou YouTube, avèk anpil moun k ap pale, y ap di fèt sa, se pa yon fèt kretyen ke l ye, bagay sa yo. Men, pou mwen menm, orijin nan pa yon orijin payen. Men yo di m konsa, orijin nan se orijin payen. Mwen, m ka konprann ke gen moun ki ka fè sa yo vle pran nan lòt sans. Men, fason ke mwen menm mwen wè moun yo fete l la, m ka di sa se yon orijin, se pa yon orijin payen li ye paske yo fete l nan sans ke Jezi te vin sou latè e li te vini nan vant yon fanm sou latè, li te pran nesans, bagay nou konnen tout istwa sa yo. Mwen menm mwen, nan antouraj mwen, mwen wè se istwa nesans de Jezi a ke yo fete. Jezi pa t vin fèt, nou pa t konnen ki jou egzakteman ke Jezi te vin fèt, men Bib la di nou li te vin fèt nan yon nwit fredi ki te fènwa anpil. Nou konnen nan mwa desanm gen anpil fredi, malgre nan peyi isit la la li pa fè fredi an mwa desanm, men majorite peyi nan mwa desanm li fè anpil fredi. Se sa k fè nou te konsidere an mwa desanm ou ka chwazi nenpòt jou si ou vle selebre ou ka selebre jou sa. Men, pa rapò avèk fason yon seri de moun wè l, avèk pa rapò avèk rechèch ke yo fè, yo di fèt sa a ta sanble li pa yon fèt kretyen. Mwen pa vle kòmsi pou mwen twouble fwa kretyèn pèsonn. M sonje manman m te konn di m, li te, lè l te jèn, li te konn mete alonj, li te konn mete gwo gwo zanno nan zòrèy li. Epi yon fwa pandan l ap sòti Pòtoprens pou l al Mibalè, epi li t ap preche yon moun. Moun nan di l konsa, Bon avèk gwosè zanno ki nan zòrèy ou, men alonj ou nan tèt ou bagay, epi w ap preche m levanjil, e moun tankou w ki ka preche m levanjil? Depi lè sa a, manman m pa janm mete bagay sa yo ankò, l pa met zanno, l pa mete alonj. Li pa dakò pou konpòtman l, pou fason ke li menm li ye pou l fè yon lòt moun pa vle aksepte Jezi, pou l fè yon lòt moun wè levanjil la mal. Se sa k fè, kòm m deja gen prèske tout afè m prè, m ka fè vlogmas la malgre m p ap ka poste chak jou. Lè w poste chak jou a, li vrèman bon pou chanèl la. An pasan, li vrèman bon pou chak, pou chèn ou, menm si se pa t vlogmas, lè w poste souvan, m sonje lè m ap gade e. Samy and Bikou, Fine Family Squad, yo konn, yo di lontan lè yo te fèk ap kòmanse YouTube, prèske chak jou, 2 fwa pa jou yo te konn ap poste paske sa ede chanèl yo, sa vrèman bon. Men, m ka poste ane sa, epi lòt ane m ka pa poste, petèt. Paske mwen gen rechèch m ap fè, mwen bezwen plis konprann, mwen bezwen plis konnen yon seri de bagay pou m wè èske m sipoze bay vag, èske m sipoze kontinye. Ok mes amours, se la tou m ap mete fen nan videyo a, m di mèsi avèk tout moun ki te pran ti tan pou te gade videyo sa. Pa bliye like, abòne, kite yon kòmantè pou di m kisa w panse, epi n ap wè byen vit nan yon lòt videyo. Gon moun ki avèk yon mizik la, m pa vle pou m ba w pwoblèm. Bye bye, je vous aime.